m pa gen silikòn, mwen fè fat transfer, m pa mete silikòn nan dèyè m. Ou ka still bay timoun tete. Silikòn nan pa gen rapò avèk tete w, se yon bagay yo mete sou misk lan, mezanmi. Gen doktè ki mete l anba misk lan, gen doktè ki mete l sou misk lan. Pa m nan e sou misk lan m mete l, m pa kite al foure l anba misk lan. Ou ka bay tete, ou ka fè sa w vle. Nou pa konn wè Kim Kardashian ap bay tete, nou pa konn wè tout atis yo k fè tete yo ap bay tete. Sa n ap di konsa? Mezanmi, apa moun yo pa eklere menm? Non, li pap baw pwoblèm lè w deside fè yon lòt timoun. Tout atis nan Hollywood yo nèt fè tete yo, yo fè kò yo. Gen se plastik yo met nan dèyè yo, plastik yo mete nan tete yo, tout kò yo nèt, yo ba pitit tete yo fè 3 4 pitit. Sa pa deranje kò w, sa pa gen anyen pou wè avèk kò w. Non cheri, vant mwen plen. Wi, ou mèt manje. E li pa ouvè, m te fèmen l. E ti silikòn yo mete a, son bagay yo mete sou misk la, yo depoze l, yo ouvè tete a epi yo depoze l sou misk lan epi yo koud li. So li pa ka anpeche w. Yeah, m retire nan kwis mwen la, anndan la. M retire yon ti bagay anndan la, anndan la yo. Paske la yo te gwo, ou sonje m te pran anpil pwa. M retire la nan kwis yo la epi m mete sou kote yo la. Non, mwen pa mete silikòn nan dèyè m. Doktè Patrick, men mwen tag li anba la. Soulfa Nounou, kisa? Men mwen pin non doktè a anba live lan. Mwen pa mete silikòn nan dèyè m. Dèyè m pa gen silikòn. Se fat yo retire nan kò m. Yo pran fat devan m la. Yo pran fat sou kote m la. Yo pran fat nan mitan janm mwen la. Yo pran fat nan do m la. Epi yo enjekte l nan dèyè m. Yo mete l nan tout kò m. Ok? Yo vide l nan dèyè w, yo enjekte l. Dèyè a gentan prèske fin geri, yon sèl bagay li di toujou, li poko ka souke. But li gentan prèske fin geri. Li pa gen anyen. Ou ka manyen li, ou ka. Ti twou a pa ankenn parèt, manti. Ou ka manyen li dèyè a. Li parèt vre pou tout bon. Manti. Vire dèyè epi gade pou wè. M pa wè l, mennen m pa wè l. Bon, pa vire dèyè, kòman w fè wè? Bon. Non, jan m kanpe a li pa parèt. Li pa parèt. Ok? Yo retire, yo mete sou kote yo la. Fout kite m an repo. Yo mete la, epi yo fè la plat, plat, plat. So m ap save live lan. Ti twou a parèt, gon moun ki di ti twou a parèt. M wè l, gon moun ki di m wè l. M wè ti twou a wi mwen. L ap vin rele w. Amwey! Amwey! Ti twou a parèt timoun. A tout ranje m ranje ti twou a l pa parèt. Sa ti twou a ap fè. Did your sister get her body done also? Eh, no, my cousin did. Ah, vous pouvez rester une semaine, 2 semaines, ça dépend de vous. Ça dépend de vous, vraiment. Si yon moun pral fè yon operasyon konsa, konbyen tan yon moun ka pran travay yo pou yo fè dèyè yo? 2 semèn. Nòmalman, w ap bezwen 2 semèn off. W ap bezwen 2 semèn off pou kapab reprann ou. W ap bezwen 2 semèn, paske fò w pa chita sou bouda a pou 2 semèn, si w bezwen sove tout fat ki ladann yo. Mwen, m pa chita sou li. M itilize, jan w kapab gade la, m itilize BBL pillow an. BBL pillow an, se ou mete l nan pwent chèz lan, ok, epi pou l vin met, pou l vin sipòte anba janm ou. So, konsa, ok, wè li. Men chèz lan, sa se BBL pillow an, mete l nan pwent chèz lan, epi bouda w vin sispandu. Bouda sispann. Bouda vin sispann. Li rete dan lè. E do m fè m mal. Wi, ou gen doulè, do m fè m mal. Do m fè m mal anpil. Al fè bouda w pitit, al fè kò w, gad on tenten. Di e Blondy k voye w pou yo ba w spesyal. Gon spesyal sou non Blondy. Di e Blondy, Doktè Patrick ban m spesyal Blondedy Ferdinand. Al fè bounda w pitit, depi w anvi fè bounda w, m pap bwè cheri. Depi w anvi fè bounda w, ou anvi fè vant ou, ou gen lajan, al fè kò w bèl. Jan m damou an mwen mwen wale fòk mwen wè w wi pou m pa mouri sou kont. Blonde e vant. Wi ou ka fè tout. Konbyen jou ou fè sendomeng pou fè sa? M antre le 18 m fè operasyon an. M antre le 18. E menm 18 la nou fè tout tès yo pa vre? M antre 18. M antre 18, m antre 18 janvye, m pran vòl nan maten, depi 10 è m te gentan Sendomeng, m pran vòl bonè. Nou fè tout jounen an nèt ap mache nan tout klinik. Yo fè pou chest nou, yo fè egzamen pou san nou, yo fè tout tès nèt, tansyon, sik, sèl, tout bagay nèt. Ok, epi lè tout bagay soti nòmal, epi kounye an la, non, li pa retire vergeture. Epi kounye an la apre sa, Even if you talk to him already, contact him on another phone. Even if you talk to him already, depi w poko fè deposit ou, kontakte l, chache yon lòt telefòn ou kontakte l sou yon new number. You talk to him so you can get that discount. Egare. Met granmoun sou ou. L ap ogmante nan jarèt ou avèk hip ou, men l ap prèv an è byen grand. Gade hip mwen, m pa t gen tout hip sa. Ou wè hip mwen kounya? Ou wè? Do m antre konsa epi bouda a sòti vloup. Ou wè hip mwen, ou pa wè? Yeah. Ou pa wè lè m chita, ou pa wè jan hip yo sòti e m poko menm geri menm. Fin geri, ou konprann? Ou pa wè? Ou wè jan hip yo sòti, ou pa wè? Ou wè curve la? Ou pa wè? Yeah. Yes, l ap ba w curve, l ap fè hip ou sòti. Èske D-Perfect te aksepte? Bon, se pa yon kesyon de aksepte. E pa sou kò D-Perfect m t ap fè l, li sou kò pa m. Te mande si w te aksepte. Se sou kò w t ap fè l. Exactement. Tande? How do you pee with the faja? Li gon ti bagay devan la. Ti bagay sa, ti twal sa, ou rale l. Froup! Wè li? Ti twal sa, ou montre la. Men ni sa. Ou rale l soti. Epi, bon, m achte yon bagay pou m pipi menm, men m pa janm pipi ladan l. Ou sonje ti bagay m t achte m pipi a, pe? Kote li? Li la, wi. Pran l ban mwen, pou m ka montre yo. Silvouplè. Li nan youn nan book bag yo, bebe. But m pral montre nou kòman m pipi. Li nan youn nan book bag yo, nan ti sachè nwa. Men nan men w wi cheri. Se sa wi. Ok. M t achte ti bagay sa pou m pipi. Ok. Ou mete l konsa. Ou rale bagay la ou mete l konsa. Epi ou pipi. But m pa t vle itilize li. M jis pran yon kòp m fè l konsa. Kòp sa yo, m fè l konsa epi m pipi. M pipi, psh, m pipi, psh. M ta swete pa pipi k ap tonbe ladan l konsa. Se yon live m ap fè sou IG. Mèsi bebe. Calvin Klein li ye. Mèd. Yeah, m pipi nan sa. But, bon mwen fout. Mwen te lè m t ap itilize. M itilize sa yon sèl fwa wi nan lopital la. Sa w ap foure ladan l konsa. Fè lòt la bay bagay la dwèt. Mèd. W ap jwenn sa sou Amazon. W ap jwenn li sou Amazon. Oh, j'ai quelqu'un avec moi. Mwen gon enfimyè la pou lave m, ki pou fè twalèt mwen. Ki vini chak maten, li retire sa sou mwen. Epi li lave m, li fè twalèt. Sa w gen lè w bezwen m ba w kredi, de fwa sèlman w benyen m. Oh oh, bon m gen enfimyè mwen pou. Kòman w rele m? Se enfimyè wi. Ou pa okenn enfimyè, de fwa sèlman w benyen m. De fwa. De fwa. Yè ak jodi a. Ki bagay m met sou ou? E ou mete faha, ou benyen m, ou mete l? Oh oh, de fwa sèlman. Sa fè m pa enfimyè? Ou pa okenn enfimyè. Lè fini lè w ap benyen m ou menm goumen pou moun goumen avè w. Lè m ben vin pale la. So, m gon enfimyè ki vini chak maten a 9 è. Ou fè enfimyè a dòmi la. A 9 è li vini, li benyen mwen, li benyen nou tou lè 3, mete rad sou nou. Ok. Epi nou gon lòt enfimyè ki vini vè 10 è, 11 è, li menm li bay masaj. Li menm li bay masaj. So, yes. Nou pa gen kesyon ankò? Sa k mizè a? Kot mizè a? Yon moun ap fè kò yo bèl li pa nan mizè. Yon moun al fè kò l pou fè kò l bèl li nan mizè. E piyay. Non, lipo a pap kite sikatris sou kò w. Alò, kò w ap gen bouz, w ap, l ap kite san yo, ou konprann, san yo parèt anba po w, paske se yon lipo li ye, nou wè jan yo t ap souse grès la nan kò m. But li pa kite mak sou kò w. Li pa kite mak sou kò w. Ou pap gen mak sou kò w. Se pou lè w ap kaka, bon, lè w ap kaka, lè w ap kaka fò w retire l nèt. Gen moun ki itilize ti twou a, yo tou kaka ladan l, mwen m pa ka fè sa, m pa kapab. Mwen m pè, m pa vle kaka sou mwen, paske lè m ap kaka fò m konfòtab, fò m ouvè kò m. Ou konprann? Lè m ap kaka fò m ouvè kò m. E lè m ap kaka tou m pa chita dwat sou twalèt la. Non m pa kanpe, kòman m kanpe a? Vini m bale w, vini m montre w. Wi. Pouse bagay sa yo cheri. Pouse, bon, jis pran kapèt la, pouse, pouse pil bagay sa yo ka atè a avèk li konsa. Lè w fin, wi, pouse l avèk tout pil bagay sa. Pouse sa yo tou. Ok. Mèt pouse. Ok. M pral montre nou. Pou lè nou fin fè surgery, medam ki pa konn kòman pou yo chita sou twalèt la. Konn kòman pou yo kanpe. Li di, li pa chita devan twalèt la konsa. Pa chita konsa. Ou chita. Ban m kenbe l pou nou, pou nou fè kaka. Pa chita konsa. Paske lè w chita konsa, ou kraze bouda, ou kraze fat la. Kòman pou yo chita? Ou chita konsa. Ou wè li? Ou ouvè pye w konsa. Ou lage. Epi bouda w sispandi. Ou konprann? Ou wè li? Ou ouvè pye w. Ey, yon moun ta sipoze tou.